Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? M trè kontan retwouve n sou chanèl la, deja n ap di n byenveni. Enfòmasyon ap mennen n dirèkteman Ozetazini, nou pral pale politik aprè gwo deblozay ki te eklate nan Kongrè a Washington DC. Prezidan ameriken an, Donald Trump, finalman konsede defèt li kote li asepte ke l pèdi eleksyon yo e li tou anonse tou li pap mete pye l nan envestiti nouvo prezidan ameriken an ki se Joe Biden. Joe Biden eli kòm 46èm prezidan Lèzetazini, men Donald Trump ki se prezidan aktyèl peyi a ki te eli sou banyè repibliken yo, li pat janm vle asepte ke l pèdi eleksyon an. Jodi a li asepte ke l pèdi eleksyon an, men li di li pap met pye l nan envestiti nouvo prezidan an ki se Joe Biden. Nou pa konnen si se aprè anpil presyon ke li jwenn bò kote dirijan repibliken yo ki fè li asepte ke l pèdi eleksyon, men li toujou gen ògèy sa a, li di li pap patisipe nan envestiti Joe Biden ki se 46èm prezidan peyi a. Ebyen, aprè Kongrè a te fin anonse ke Joe Biden se 46èm prezidan peyi a, Donald Trump, menm avan sa, kòmsi Donald Trump te gentan konnen kisa k ta pral soti, ebyen li te gentan motive militan l yo, yon pakèt militan te anvayi Kongrè a, yo t ap sote tèt mi pou yo te kapab antre anndan pou al fè dezòd. Bilan, 4 moun mouri, anviwon dizèn lòt blese. Sa se yon, anpil moun konsidere sa kòm yon wonte pou demokrasi amerikèn. Bagay nou konn ap swiv nan ti peyi, pami lèkèl nou pran Ayiti ak kèk lòt peyi an Afrik, e nou konn wè bagay sa yo ap dewoule nan kèk peyi nan Amerik di Sid la tou, men nou pa t janm konn wè jan de bagay sa yo ap fèt Ozetazini. Se kòmsi Donald Trump vin, pandan l vin prezidan peyi a, li fini avèk demokrasi amerikèn nan. Se sa anpil moun ap pwononse, anpil deba ap fèt nan mond lan, nan plizyè peyi, e moun yo ta fè konnen, anpil nan moun yo ta fè konnen c'est une honte pour la démocratie américaine. Sa vin fè gen yon pakèt prezidan peyi nan mond lan ki twite, ki bay opinyon yo sou sa k pase Ozetazini an, pami lèkèl nou gen prezidan endyen an, nou gen prezidan Lachin nan, nou gen prezidan Risi a, tout twite sou sa e yo tout kritike Donald Trump, tout briganday sa yo ki genyen nan politik amerikèn nan. Se, jan m di nou an, se yon lawont pou la demokrasi amerikèn. E kounye a, yon moun pa ka oze di Etazini se yon referans pou la demokrasi. Vi avèk tout dega sa yo ki pase. Sa vin bay demokrat yo plis fòs. E yo jwenn plis espas tou pou yo kritike repibliken yo. Gen anpil demokrat tou nan moman la ki santi yo ozanj pou erè sa yo Donald Trump ap fè. E pa egzanp, nou gen Nancy Pelosi ki twite, ki ap pale anpil, ki jwenn espas sa pou l kritike Donald Trump pou tout erè sa yo. Se yon dam ki te deja pa t vle wè Donald Trump e li jwenn espas sa pou li, espas sa yo, pil erè sa yo Donald Trump ap fè a pou l ka kritike. Kisa k vin pase ankò e pa rapò avèk tout erè sa yo, tout betiz sa yo, nou te kapab di l konsa ke Donald Trump ap fè nan politik amerikèn nan? Menm sou rezo sosyo yo, Donald Trump gen pwoblèm. Se yon nèg ki pa jwe avèk tweet li, nenpòt ti bagay li kouri twite, l ap kritike, ebyen. Ebyen, kisa k vin pase? Twitter, ki se youn nan rezo sosyal ke Donald Trump itilize anpil, ebyen, Donald Trump, li toujou ap twite, li toujou ap di sa l santi, li toujou ap eksprime sa l santi sou Twitter. Vire tounen Donald Trump gon tweet l ap fè, ebyen, sa k pase? Twitter t ap deside bloke Donald Trump pou li pa twite anyen. Aprè Twitter fin bloke Donald Trump, se kou pa Facebook kounye a, Facebook ki antre nan batay la, Facebook bloke kont Donald Trump. Definitivman, Donald Trump pa ka fè anyen sou rezo sosyo. M pa konnen si l ka fè yon ti al gade sou YouTube, men. sou Instagram, m pa konnen, men finalman, Facebook ansanm avèk Twitter deside bloke Donald Trump. Donald Trump pa ka pibliye anyen. Sa ap fè yon pakèt pale sou rezo sosyo yo. Enfòmasyon sa yo ta pral konfime jodi a sou France 24, kote France 24 t ap anonse ke Twitter ansanm avèk Facebook bloke Donald Trump definitivman. Li vin pa ka pibliye sou rezo sosyal sa yo. Ebyen, aprè tout bagay sa yo, aprè tout deblozay sa yo ki fin pase nan semèn nan la Ozetazini, ebyen, kounye a li vin parèt trè difisil pou yon moun pase devan Kongrè a. Kongrè a bare, yo mete yon pil fè moute men wotè, moun pa ka pase devan Kongrè a, yo mete sekirite 24 sou 24 pou militan repibliken yo pa al fè dezòd devan Kongrè a ankò, pou yo pa anvayi Kongrè a. Yon lòt bò, demokrat yo kontinye ap mete presyon pou Donald Trump remèt pouvwa aprè sipòtè l yo te fin anvayi Kongrè a. Kisa k vin pase ankò? Nancy Pelosi ki se prezidant Chanm dè Reprezantan, n te kapab di Chanm Depite a, ebyen li ap antame kèk demach la pou wè kòman yo te ka fwape Donald Trump atè avan 20 janvye. Li ta fè konnen aprè tout wonte sa a ke Donald Trump pote nan demokrasi amerikèn nan, li pa diy pou l rete sou pouvwa a pou tann envestiti prezidan Biden. Li ta fè konnen si yo kite prezidan an sou pouvwa a pou 2 semèn ankò, li ka òganize nenpòt atak sou popilasyon an. Li ta fè konnen atak sa a yo fè kont Kongrè a, se yon atak ki pwouve ke Donald Trump li pa gen okenn kapasite pou l dirije peyi a. E rapid rapid yo dwe fè tout sa k depann de yo pou yo destitiye prezidan sou pouvwa avan 20 janvye 2021 an. Nancy Pelosi li trè serye sou desizyon an e yo deja ap fouye je gade nan konstitisyon amande a pou wè kòman yo ka fè yon fason pou yo jete Donald Trump atè avan 20 janvye 2021. Se konsa sa ye mezanmi, tout zye brake sou politik amerikèn nan kote Donald Trump li ap tire pye e tout moun ap di politik amerikèn nan tèt anba, demokrasi amerikèn nan vire tèt anba. Moun yo pa ka konprann sa k ap pase Lèzetazini konsa. Ebyen si Donald Trump di li dakò ke Biden genyen eleksyon yo, men li p ap mete pye l nan envestiti Biden nan, ebyen Mike Pence ki se vis prezidan Lèzetazini, ebyen li menm li ap byen bèl e byen prezan nan envestiti prezidan Biden nan ki ap fèt nan mwad janvye a la. Kèk kesyon yo t ap poze Joe Biden sou Donald Trump ki fè deklarasyon ke l p ap patisipe nan envestiti l ki ap fèt nan mwad janvye a la, e kisa l ta reponn? Joe Biden t ap di li pa gen okenn pwoblèm, li t ap byen kontan si prezidan Trump li pa vin nan envestiti l, li di l pa t ap gen okenn pwoblèm ak sa. E aprè sa, yo t ap poze l lòt kesyon ankò, yo t ap di l kisa l panse de vis prezidan ameriken an ki se Mike Pence ki di l ap vini patisipe nan envestiti l. Li di li pa gen okenn pwoblèm avèk vis prezidan ameriken an, si l vle vin patisipe, l ap byen kontan resevwa l nan envestiti a. E l t ap di li t ap tou pwofite okazyon sa pou l fè konnen ke Donald Trump se youn nan pi move prezidan ke Lèzetazini janm genyen. Sa t ap choke yon pakèt moun lè Joe Biden t ap fè deklarasyon sa, men ki pa etonan, anpil moun wè sa tou, ke Donald Trump se youn nan pi move prezidan Lèzetazini janm pase. Zanmi m yo, se t on plezi pou n te ansanm. Nou te kontan pou nou vin enfòme n de dosye sa ki ap fè aktyalite nan mond lan. Pou nou ka toujou rete konekte, pa bliye pou nou abòne ak chanèl la, pataje l epi kite yon kòmantè, di nou kisa nou panse de videyo a, èske nou te aprann anpil oubyen kisa nou konnen de sijè sa anplis de sa mwen pataje ansanm avèk nou yo. Pa bliye, Jan m te di nou an, se sèl fason nou kapab sipòte nou ak travay sa, se kote nou pral abòne ak chanèl la, j'aime, epi pataje. Nou te kontan ak nou, se te yon plezi pou nou te pase moman sa ansanm. N ap kwaze a la pwochèn pou yon lòt videyo.